Bonswa tout moun e bonswa ankò, jodi a nou pote videyo sa pou ou menm e n ap mande w e gade videyo a atantif. Bon, jodi a nou konnen fatig, anpil fatig, anpil fatig, men m di ey, m pa ka pa pote ti videyo sa pou nou menm e pou nou kapab e analize sijè yo, sa k ap vini yo, pou nou konn kisa ke pou nou fè. Ooh, bagay yo tèlman dwòl, monchè, m pa wè kisa ke m ka di. Bon, n ap mande anpil moun ale moute sou show a, e ale sou chanèl reality show a, jisteman ale nan member an, ale 4 dola 99 pa mwa, sa pral depan de jan ke w vle a, gen VIP tou, ou ka ale pou pran VIP tout sa yo. N ap mande w ale sipòte e reality show, but se yon bagay ki konn pase nan kominote ameriken avèk Spanish lan. Jodi an ke nou menm Ayisyen nou arive reyalize e sa osi. E n ap mande nou pou e pataje, pataje chanèl yo, pataje kontni yo. E de menm pou mwen menm tou, e subscribe chanèl lan ansanm avèk e lage yon ti kòmantè. Bon, jan m ke di nou an, nou pa byen, so nou pa tèlman anfòm, nou konn kòman bagay yo ye, jisteman. E nou pote videyo sa pou nou avèk anpil, anpil fatig. E bon, kanmenm nou di fòk nou vini pou nou fè videyo. Jan nou kapab wè yè, m pa t fè videyo yè. Jodi a m di ban m monte pou m fè yon ti videyo. Kanmenm, n ap pataje chanèl la, epi n ap kòmante. E fè m rive guys, mèsi anpil. Nou pral swiv ti bout videyo sa ke m pral ba nou an, kijan ke bagay yo te pase nan reality show, sa k t ap pale, tout bagay sa yo. E moun ki pa gentan gade sa k te pase yo, nou menm nou la pou n fè w reviv yo. E si w bezwen reviv lòt ti pati ankò, ou ka al sou chanèl lan, epi al gade rès videyo ke nou lage yo, e ti kòmantè ke n fè sou yo menm, tout bagay sa yo. Ann ale. E s'il le faut, nou ka fè kèk ti kòmantè sou sa k ap pase a ankò. Mèsi. Ou vle yo pase sou mwen? Pa ap goumen pou fanm sa, m pa konprann ki sot la rive la. M ap chèche konprann li, m pa konprann li. Mwen, franchman, m pa wè pou ki rezon bagay goumen pou fanm sa la non. Oh, m jete m. Ou jete w? Yeah. Pa bay. Alèz frè m cheri. Ou pa bay nèg, lòt nèg yo respè. Oh. Ah, manke monchè. Oh, sa m ap di menm. Ou pa ban m respè, ou pa ba Kolo respè. E Kolo? Kolo fake. Kolo. M bezwen chanje non sa vre, patnè. Non, pa sa, non, lontan ou pa t konsa vre, non. Non, lontan, lontan ou pa t konsa vre. Ou pa ka kolonèl epi w ap follow tout bagay moun. Bon, frè, m pa ka kite ap goumen, monchè. Paske lè m vin la, m te panse moun ki pi apresye m, se te ou menm. Benz, m te just wè, ok, se ti frè m, m ba l respè an. Oh, m kite w goumen a nèg la konsa menm. Ou pa ka fè moun pran kou Kolo sa ou konprann nan frape nan tèt. Ou pa pran kou monchè. Ou pa konn goumen menm, pou sa w bezwen goumen. Pran kou, ba nèg la kou gason frè. Wa ba nèg la kou frè. Poukisa w al nan goumen a nèg la frè? Pa pale frè m. M al chèche yon kote m met kò m. M pa byen, tèt mwen ap fè m mal. M sanble moun ki pral gen fyèv. Mezanmi, mezanmi. Bon, pou ki rezon ki fè ke nèg yo renmen batay anndan show a konsa? So twòp batay anndan show a, nèg yo pa vrèman kontwole emosyon yo. E sa fè ke y ap pèdi an osi. Paske lè w antre nan yon show konsa, jisteman gen yon seri de bagay e yo mete k ap fèt, m panse ke yo, pou yo teste tout kapasite nèg de sajès yo, pou yo kapab wè ki reyaksyon, ki sa ke w ka fè. Bon, jisteman. Nèg yo batay twòp anndan show an, e plus tou, e nèg yo bouye, nèg yo bouye, so. Bon, kòm se premye show, show a manke travay, li manke bèl, jan ke m kapab di an, men nou pa rayi l, kòm bagay yo ap vini, e lòske yo vini, m panse y ap vini pi pwofesyonèl, jisteman. Paske fò di m wè moun yo rete nan yon sèl kad, yo pa pran lòt kad lan. E sa m panse k t ap pi bèl, pi efikas, se, kòman m te kapab di, kòm se live ke yo fè l, m panse ke ka gon fason ke yo fè l ki t ap pi efikas, jis kote dèfwa moun nan ap esplike efè a, ap esplike sijè a, ap esplike pou ki rezon, pou ki bi, pandan ke aksyon yo ap pase osi. Sa t ap vrèman, vrèman nice. M pa konn kòman moun ameriken yo fè l, men m panse ke, bon, kòm se premye a, m panse trè byento gen lòt bagay k ap vini e l ap vini. M panse show a p ap rete la, l ap kontinye. M pa konn kilè l ap fini, men m siman ke l ap kontinye, jisteman, n ap kontinye, n ap kontinye, n ap kontinye. E nou va fin gade rès, jan ke m kapab di a. Ou konnen m di nou konsa m ap fè kèk ti kòmantè sou bagay k ap pase yo, zen k ap pase yo, pou n konn kisa ke nou kapab konprann anndan show a. Jisteman, si w ta renmen m fè yon lòt videyo, yon videyo ki pi efikas, koz a chak sa k ap pase, m la pou m eksplike fè an, kijan bagay yo ye, ou konprann? Mezanmi vote pou team kolo guys team kolo vote pou mwen Guys. Vote pou mwen jodi an pou m pa ale map mande chak grenn moun moute nan ti sin dola ou konprann ki ki make pou m kibò pou n ale nan ti sin dola a Super chat. Apre sa ankò. Super chat. Apre sa lè w rive la w make team kolo vote pou team kolo si w pa ka make team kolo team plake guys nou ka vote pou mwen sipòte m. Sipòte m, ankouraje m. Gad jan nap ak gad jan nap fè bagay yo bèl. So nap mande tout moun, pa kite m ale, pa kite m ale. M bezwen nou nan moman, chak grenn moun. Ou ka gen. Ou pa prale kolonèl, ou pa prale monchè, ou pa prale. M panse se sèl atis m wè moun yo renmen malgre kolonèl pa tèlman fè yon bagay serye. M pap di l pa fè bagay serye. Nèg la fè mizik, nèg la fè yon pakèt bagay, nèg la fè mizik, men ti plake a, E ti plake kolonèl konn fè a moun yo renmen. Kolo, ou pap lage, m wè son pèp, pèp la renmen w, nou pa konn pou ki rezon men nou wè pèp la renmen w baz, ou pa prale, ou konprann, ou pa prale, w ap la, w ap ret la, ou pa prale. Ou pa prale mesye kolonèl, w ap ret la. Bon, tanke pou ta ale, m prefere Kenny One ale ou menm ou rete. 5 dola, 10 dola, 2 dola, 3 dola, 4 dola, 5 dola, 200 dola, 100 dola, 50 dola, 40 dola, 500 dola, sa w genyen. Vote pou mwen guys pou m rete. Pa bliye gen anpil moun y ap voye gwo pwen pou yo, y ap voye gwo pwen pou yo. Tank nou voye gwo pwen pou mwen, gen kantite pwen ki pou fè m rete team. So m ap mande chak grenn moun sipòte m, sipòte m, m vle rete guys. Tanpri. Ban m fòs pou ankouraje m rete nan show a. Paske wè, pita sa ka rive mwen ke li rive. M ap mande chak grenn moun ale sou Haitian Reality Show, ale nan Super Chat, vote pou Kolonèl, vote pou Team Kolo la famille. M ap bezwen nou nan moman, tanpri. Sipòte m, sipòte m guys. Jan ke m ka di an guys, ale sou reality show an, al vote pou Kolonèl, vote pou Benz tou. Vote pou Kolonèl ak Benz. E m panse gen anpil moun k ap di konsa, e poukisa nou pa voye Benz ale koz e madanm ni ale nan show a jisteman, non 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 nou pa ka fè sa, Ben dwe rete. E Ben nan kominikasyon ak madanm ni souvan e l al wè l osi. E se pa yon bagay ki fèt tout tan kote yo chita la, ba l ap fèt 24 sur 24 men e Ben deplase l al wè madanm ni ok. Ann vote pou li, ann vote pou Kolonèl. E ann vote tou pou Kenny One tou. Ann vote pou moun yo. Moun k ap vote, ann vote. Ou konprann? Jisteman, nou p ap kite Kolonèl ale. Sa se misyon, nou p ap kite Kolo ale avèk Benz. N ap kontinye. Bon, gen yon ti bagay ankò nou pral bay. Sa k te pase? Ti pawòl Reina t ap pale. Di dat sa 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 enteresan. Manman, manman, m pa baw manti non papa. Ou twò, ou twò klas man, ou twò bon moun serye man. Felisitasyon man. A la verite mesye, humm, Reina gon seri de rad lap mete, e bagay move nèt wi. Bagay move nèt wi Reina ap mete. Trè klas, trè klasik, ti linèt, ti sesi, ti sela ba. Menm jan a mari l, hee, wè kote moun yo ap felisite l, Reina li menm e push up li vin mete wi. E l gen ti stil li a, sa, sa, sa k pou li a ba li l, li gen ti stil li. Talè, talè, banm talè, banm talè. Vin goumen menn, felisitasyon tande. Ah, talè non manman, felisitasyon manman, manman, manman talè banm ti Paul, felisitasyon tande cheri. Ou son moun ki vrèman cool, vrèman nice man. Yow man, misye vitan vin goumen menm ti m pa renmen Arena. Li di oh li gen 11 ans avèl, m di manti. 11 ans yo genyen? 11 an? Goumen. Yeah, mwa novanm la ban nou 11 an. Misye goumen, wi, men. Tou ale, misye gentan tonbe goumen fèt la, wi. E jis pral gen la, wi. Bon, ti pitit mwen gen 8 an, mezanmi. Ti pitit mwen gen 8 an, so. Son bon ti relasyon, son bon ti relasyon. Epi yon bon ti relasyon ki tap kraze konsa. Non, men l gentan kraze. Wi, sa k pase Madi? Yo, ban m di w, wi. M te pale avè w, wi, men ou te rive twò lwen a Madi, cheri. Ki kote m te rive a Madi? Ki kote m te rive avè w? Yo file lang anndan bouch Madi. Yo konnen men m konnen zanmi m wi. Tout pèp la konn sa. Egzakteman. Ki kote m te rive avè w? Ki pèp? Bon misye pa bon, bon misye di konsa Madi. Bon misye di Madi. Mwen menm, nan mwen nèg ap, bon. Video m fèmen guys. Video. Ooh. N ap pull up, n ap pull up.